Prezidan, nan non Antant Nasyonal pou Tranzisyon Koupe Fache, Transition de rupture an fransè, nou remèsye laprès ki reponn prezan a envitasyon nou an. Jan Mèt Decidop di li, nou gen 3 pwen, mwen m ap kouvri dezyèm pwen an, ki se denonse kèlke dekrè e arete ilegal e enkonstitisyonèl ke ansyen prezidan kriminèl Jovenel Moïse ap pran nan peyi a depi janvye 2020, depi lè ilegalman li te voye palman ale pou l te rete sèl mèt abò. Premye bagay Jovenel fè, li voye palman ale e kòmanse ap vide dekrè. Konstitisyon ki an vigè a, byen ke mwen pou mwen se yon fo li ye, depi 2011 m ap denonse sa nou rele konstitisyon an se yon fo, paske se mesye Martelly ak kèlke senatè e kèlke depite kowonpi te konkòkte pou kont yo, aprè ke palmantè yo te fin vote an Asanble Nasyonal lè 7, 8, 9 me 2001 yon amandman a konstitisyon peyi a. Donk mwen menm mwen te denonse l, 10 an pli ta m ap denonse l. Men Jovenel Moïse al pi lwen li menm, li mete l de kote nèt. Jodi a, misye pa nan konstitisyon, misye panse se yon wa li ye, men wa toujou gon fòm, toujou gon jan li ye. Jovenel Moïse pa gen fòm, Jovenel Moïse pa respekte anyen, donk Jovenel Moïse pa yon wa, Jovenel Moïse se yon chèf gang li ye jodi a e l ap opere an gang, e sa k fè li tout nèg ki sanble l yo, li mete yon federasyon, li fon federasyon de gang G9 e alye e fanmi k ap seme ladèy nan tout rakwen peyi a e pli patikilyèman nan zòn metwopolitèn nan kote se dè milye de moun ki kidnape, ki vyole, k ap dekapitalize nan bay ranson e genyen pli presizeman yè gon jèn antreprenè yo kidnape a madanm li, yo lage madanm nan, madanm nan al dèyè ranson li pote l ba yo, yo vyole madanm nan plizyè fwa, yo tiye antreprenè la. Pli resamman ankò, menm yè ankò, gon lòt antreprenè ki sot Kanada k ap envesti tan l, enèji l, kòb li nan peyi a, yo asasinen l. Menm yè ankò, gon polisye ankò k tonbe. Sa fè 11 ou jiska 12, pèsonn nou poko konn kote Luc Dor ye. Donk, nou kab di gen 12 polisye jodi a ki mouri nan men sou kont Jovenel Moïse, paske se li ki federe gang yo. Lòt bagay li pran ankò, lòt mezi, li mete ANI, li mete CEP l pou l al fè referandòm nou tande, pou l al fè eleksyon pou phtk, jan Jean Guy Lafontant te di a, pou yo fè 50 an opouvwa. Dènyè a, ban m pran li kòm nou pa gen anpil tan, dènyè a, lwa dijans ke palman te vote yon dezyèm fwa an 2010, li te vote an 2008 a linanimite. An 2010, yo se konsakre CERH, li te vote, li pa t vote, men li te vote. E jodi a, Jovenel Moïse pran yon lwa, palman te vote prèske a linanimite. Jodi a, pou li kab fè sa l vle a rès peyi a, avèk ti rès kòb ki gen nan Bank Santral a Ministè dè Finans, misye deklare eta dijans sou tout, sou mòso nan teritwa peyi a. Alò ke lwa eta dijans lan klè, ou deklare eta dijans lè genyen dezas natirèl. Jodi a, m pa kwè te gen vòlkan, te gen tranbleman de tè, te gen siklòn, te gen glisman teren, te gen inondasyon nan okenn kote nan peyi a. Jovenel Moïse, jodi a, ki konnen ke l pwale dans les semaines ou les jours ou petèt yon mwa, misye prese pou l fè yon maksimòm de kòb sou do pèp la. Milyon l gentan sere nan plizyè peyi yo pa ase. Jodi a, misye di avan l ale fò l pran ti sak, ti rès li te di l ap bay pèp la, l bezwen pran l. Pa bliye, lè w nan eta dijans, ou pa bezwen CNMP pou fè apèl dòf, ou pa bezwen pase pa lakou dè kont. Jovenel Moïse k ap monte ti konpani zanmi l oubyen konpani pa l a madanm ni pou yo annik ap achte, ap depanse nan non pèp ayisyen san kontwòl. E nou pral wè nan yon mwa, lè eta dijans fini, pral gen milyon e dè milyon dola ameriken ki depanse nan ka dijans, alò ke pa gen ankenn ijans. Donk se yon ènyèm vyolasyon de lwa an vigè peyi a, de konstitisyon peyi a. E pou tout rezon sa yo, krim, kidnaping, e vòl sou transfè ayisyen ap voye, ayisyen lòt bò dlo ap voye pou fanmi yo isit, sa se yon krim finansye li ye tou. Swit a tout krim sa yo, nou menm jodi a nou chita pou n denonse l e atravè sa sosyete sivil la ap fè, gwo mach, mega mach l ap fè 28 e 29 la, nou la pou nou sipòte l. E n ap pase kamarad La Rochelle lapawòl pou li bay plis detay sou 28 e 29 mas la. Mèsi. N ap konstate yon seri de atak ke rejim phtk ap mennen sou tout kouch anndan sosyete a. Yo atake lapeyizanri, ki te yon fwaye de rezistans, yon fwaye de mobilizasyon, avèk yon pwojè karavàn chanjman ki te fèt nan yon sèl lide, se detwi kapasite de pwodiksyon ti peyizan yo. Yo atake moun k ap viv nan katye popilè yo, ki te yon lòt fwaye de mobilizasyon, fwaye de rezistans, kote yo gangsterize katye yo, yo federe yon gwoup de gang ki rele Jenèf pou yo anpeche moun yo revandike, pou yo anpeche moun yo fòse Leta voye je sou pwoblèm yo, pou yo anpeche moun yo manifeste. Yo atake klas mwayèn nan, kote yo di klas mwayèn nan pa gen dwa gen dola nan men l ankò, kote lòske yo wè malgre tout bagay sa yo klas mwayèn nan rete kanpe. Se konferans nasyonal pandan kesyon tranzisyon an k ap fè kòmsi m te ka di w nou menm nou antre nan kesyon eleksyon. Paske m wè jounen jodi a, Jovenel mete konsèy elektoral, l ap pale de kesyon referandòm, l ap pale de kesyon eleksyon. Nou pa di nou menm nou pa nan kesyon eleksyon. Men se lè nou fin fè kesyon tranzisyon an, anndan tranzisyon an, n ap fè konferans nasyonal la, e nan konferans nasyonal la, n ap detèmine ki dat eleksyon an k ap fèt anndan peyi a. Objè konferans sa a ke Antant Nasyonal pou yon Tranzisyon Koupe Fache ap bay. Objektif konferans lan jodi a, se 1 pou nou kapab fè yon konsta de sitiyasyon peyi a, ke pandan 10 zan PHTK kraze tout enstitisyon anndan peyi a. 2, pou nou pale de yon ansanm de dekrè malatchong, tèt anba, ke Jovenel Moïse, prezidan defakto, ap pran nan peyi a pou l foure l nan twou pi fon toujou. E twazyèm gwo rezon an, se gwo kokennchenn manifestasyon 28, 29 k ap vini la ki pral fèt nan okazyon 34 yèm anivèsè konstitisyon mas 87 la. San nou pa pèdi tan, m ap pase nou senatè Steven Benoît ki pral ban nou rapidman nan 2 minit yon panorama de sitiyasyon an e l kapab montre dekrè sa yo kijan li afekte popilasyon ayisyèn nan. E an dezyèm lye, m pral pase nou kamarad Larochelle ki li menm pral pale nou de enplikasyon antant lan nan gwo kokennchenn manifestasyon 28, 29 mas k ap vini la.